fen. M ap tann Jojo soti pou m mande li. M mèt pran se li a pou mwen fè l. Kot sandal, kot sandal m te mete la, m te mete la? Kote w prale la Jojo? Kot sandal m te mete la? Wè, wè kote w gentan met sandal? I fin kite sandal la dèyè. Ok, ok, ok. Jojo. Ok, m gon kal m ap fè an kolè, m fè an kal sa, èske se lougawou m an kolè kan? 500 goud pou ka fè m kado souple. Ki yon tya? 500 goud pou m achte yon pafen Jojo. Ban m di w, tout tan w bezwen kòb. Enben Jojo, si pafen m fini m mande w 500 goud, se nòmal pou ban m li? Ban m di w, èske w konnen, èske w konnen m gon pye lajan chak jou m avèk E ki moun ou voye m al mande nan lari a? Genlè w konnen moun lajan nan men m ye. M pa gen nèg nan lari a, ki moun pou m mande? Se pa ou menm pou m mande? Sa se ou k pa konnen. Si pafen m fini, se pa ou menm pou ki ban m kòb pou m achte la? E si m te gen m pa ta ba w, w ap vin di, Ou menm jodi pase ki ta ban m lan, si m pa mande w, w ap ban m 500 goud la. Ok, mwen m te mete sandal la devan pòt la, m pa wè l. Epi Jojo, ou te met sandal la devan pòt la? M gon kal m ap ba w, lè m ba w li, y ap di se dyab ki manke w. On kal w ap ban m, sèl kal w ap ban m menm? Enben ok, m pati la, lè m vini la, m pa jwenn ou, m pa jwenn ou la, e m pa jwenn ou, m pa jwenn ou kote ou te chita a, epi m pa jwenn ou ranje lakay la. Lè w vini w ap jwenn mwen menm. M ap krache menm 5 dan. Se sa m fè la menm, paske kòm se timoun pa Epi ok baz la, ok. Ay mache nan bèl ando. Lè Jojo an amou m mande 500 goud la pou m achte pafen an. Se bò tchonnen bò tchonnen m, se joure joure m. Antouka m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, m p ap pale ansanm ak e epitou m p ap mande ankò. M konn sa m ap fè. M te gon ti patnè ki t ap pale ansanm avè m, m pral tou rele yon fwa. Wi, alo, Lòbinson. Kòman w ye la? Ou ka vin kote m lakay la silvouplè? Non miche pa la non apèn li soti la ou konnen nèg sa se pati poko ap vini. Li apèn soti la. An wap vini? Ebyen dakò pa gen pwoblèm. Dakò, se pou vini wi paske anvan ou konnen menm lè y ap fè jounen deyò men se pou vini bonè. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. Dakò. M pral mande Lopiso, m pral mande Lopiso, m pa mande m pral mande Lopiso. Oh. Oh. Kòman w ye la? Men chèz wi. M pa t vle l paske w gentan di m misye, paske w di misye al nan travay. Ou pa wè m rele w la pitit, kòman w konnen k fè m rele w la? Mawozo a m mande l 500 goud pou m achte yon pafen wi. Se joure l joure m, bon men li pati la m pa ka di w a kilè l ap parèt. Enben non si l pa genyen li kapab joure paske si l pa genyen konsa l ye wi, depi w mande l yon ti kòb se joure pou l joure m, li mèt genyen pito pati, se joure pou l joure m wi. Non li petèt li ka pa genyen, men di m non, di m non paske. Li genyen, li genyen. Jan m ye la m pa m pale yon kote ke mon be kouche la ke m chita la. Enben pou sa m rele w la menm pou te ka fè m kado paske pafen m fini depi avè m pa ka ba achte. M ka fè w kado 500 goud? Wi silvouplè. M pa konprann nan ki sans, nan ki enterè m pral touche l, fò w ka di m nan kisa. Oh, ou konnen ou konnen Lobiso kòman nou ye deja, e zanmi nou ye. Dayè menm lè w pa t pale avè m, m te di w wi, men kanmenm ou konnen nou ka jere sa antre nou. Non, pa gen ka jere sa antre nou. Ou pa di m men kijan n ap fonksyone, ou konprann? Paske ou konnen m pa, ou konnen mwen m pa konn make kòb pou mwen. M pa ba w yon plimen. An pa pwoblèm. Antouka pa pwoblèm, men nou menm fanm ayisyen menm nou gen yon pwoblèm. Lè moun renmen nou, nou toujou ap fè fòkè, se lè moun gen lajan sa nou rele moun nan, nou pa nan bagay sa avè moun. Non, non. Se lè nou bare. Antouka pa pwoblèm, ann al fonksyone an. Ki jan nou pale la? Ki jan nou pale la? Ann ale dèyè a la. Ok, pa pwoblèm. Pale la, pa pwoblèm. Menm si m mande l li pa ban m li, men m konnen ou menm ou pa ta fè m pèdi okenn. Antouka, antouka, pa gen pwoblèm. Frè a, m fin ba w kòb ou, cheri. Mèsi anpil. Antouka, m prale pou, si misye ap mande w si m te vin. Kèèt, gad on pawòl mesye. Non, m pa t ap di yon bagay konsa. Paske m mande l Antouka, antouka, m pral tounen, m pral tounen menm dèyè ankò kote m te la, tounen ankò. Se kòm m pa pral ansanm avèk misye. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Mesi. Mezanmi, gade kòman Jojo sanwont, m mande Jojo 500 goud, Jojo pa ka ban m li pou m achte yon pafen, kounya la m annik rele Lobiso, men Lobiso ban m 500 goud la, menm lè li sakaje m, men li ban m li nèt, m p ap mande Jojo li ankò. Li an bèl. Li byen santi bon. Mezanmi, gade Jojo sanwont papa. Lè m di Jojo sanwont, Jojo sanwont. Wi, kan. E pa nan non m. E pa nan non m. Wi, m nan non m, men mwen sa k genyen. Veye w. Veye w. Ebyen Jojo, ban m yon kalòt ou fwa. Veye w. Veye w. M ka ba li, m ka ba li. Ban m yon kalòt ou fwa ou fini. Cheri. Bon, gen pafen nan men. Jojo sanwont twòp sòti sou mwen. Non, non, m konnen m pa ka genyen avè w. M gen pafen menm wi. Dayè m te mande w 500 goud pou m t achte yon pafen ou pa te ka ban m. Ou konn kòman m fè ki fè m jwenn pafen an? Kisa w pa jwenn? Ou konn ki mizè m pase ki fè m jwenn li? Ou konnen m te gen lajan? Genlè w bwè kleren. Pafen sa kote w jwenn li cheri? Jojo, Jojo bagay sa sa pa regade m non. Kite sa la, kite sa la. Sa pa regade w, m te mande w 500 goud pou m t achte yon pafen ou pa te vle. Pou m ba w wè gade sanwont a Jojo. Ah cheri, kite ban mwen, ou mèt ban mwen, m pap kraze avè w. Mezanmi gade kòman nasyon gason sanwont. On bèl pafen ou gen nan men w la. Epi bèl menm wi, kote w ye la li bèl li santi bon. M pa konnen, m fè tout jan m kapab m jwenn yon pafen. M pa konnen. Enben cheri, jan mwen ye la, nou toule de anba. Nou toule de anba? M deja anba, m anba nèt, mwen di anba. Enben m pa nan anba papa, m pa nan anba. Enben men pran ti kal non sanwont. Sanwont. Sanwont, pran ti kal non. Mezanmi! Sa di bon, an nou anba. Oh! Jan mwen m deja anba pou. Ok.